Bonswa, demwazèl. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. Ou fè lapè a Kris deja? Non. Poukisa w pa fè lapè ak Kris? Paske m poko vle. Enben, Kris renmen w. Epoutan m vrèman prese la, kote w tonton m ap rive m pral chèche w la. Ok. Mwen ta renmen sa m di w la w pran l oserye paske Jezi renmen w. Ebyen dakò, m pap ka rete non. Ebyen ok, m ta renmen. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Mwen la, chita non. M te byen la pou kont mwen. M vini m pa jwenn ni manmi ni papi la. Se vre? Sa ye menm? Anyen menm. E ou menm? M la m poze. M konnen w pa t ap vini vre wi cheri, paske m konnen w pè manmi ak papi. Bon, ou konnen, m reziye m kòm e mennaj ou ye, m fè sa pou ou. Ok, m renmen sa. Ebyen ok. Oh! Sa m wè la? Pati ankò la? Sa k mennen la? Mete w deyò lakay mwen. Mete w deyò. M pa pran bandi sa, vagabon sa lakay mwen an. Poukisa w fè sa? Pa fè m bagay konsa, m di w m pa vle sa pou ou. Ou pa konnen ou konn kiyès mwen renmen pou ou. Ou konn kiyès mwen renmen pou ou. W ap pran pa avèk ti vagabon, apa kounye a menm lekòl ou pa ka ale. Ebyen manmi, m te kòmanse peye lekòl pou mwen, Bèl timoun tankou w, m ap fè efò, m ap redi, m ap travay depi maten, m ap swe pou ou, m ap fè tout sa m ap fè yo. Sèl ou m gen pou w ap fè m wont konsa. Ebyen manmi, si e li m renmen, m ka pa renmen sa w vle m mwen an. M pa konn afè w, m renmen yon timoun de paran. Yon timoun ki konpòte l yon fason. Men yon ti vagabon konsa, pa mete l devan lakay mwen ankò. Pa fè m bagay konsa. Li pa gen paran manmi? Pa fè m bagay konsa. Yon timoun ki edike m bezwen pou ou. Antanke yon papa, apa w pa janm di anyen, ou vin jwenn sanzave sa devan lakay ou pa janm di anyen. Ebyen cheri m wè w ap aji tankou moun fou, m kite w. Pa di moun fou, m pa moun fou e pa aji tankou moun fou. M gen yon timoun konsa lakay mwen, yon timoun de klas konsa lakay mwen. M vle fè edikasyon l. M ap chwazi yon moun pou li, yon moun ki gen paran. Men pa yon sanzave konsa, ou pa wè tèt li, bandi sa m pral pran pou pitit mwen an. Wi cheri, e pa konsa w aji. Fason w aji a mwen m pa t ap aji konsa. Paske fò m di w sa, ou pa rekonèt moun nan. E ou pa ka di moun nan pa gen paran, paske sa k fè sa, pa gen chyen nan lari ki pa gen mèt. E konplo avèk jenòm nan, e pa nan kay mwen l ap antre non. Ou ranje konplo avè l pou l vin gaspiye pitit mwen an. Talè l ap pot pitit ba ou, l ap ba w okipe la. Lè m ap fè kòmsi m pa wè w, m ap kite kay la pou ou wi. M te vle mennen yon vi serye ansanm avè w, men kounye a m vin wè w fè yon sèl ansanm avèk jenòm nan pou fè l gaspiye pitit mwen an, paske ou genlè visye. E pou l ka pot bagay ba ou, mwen m pa nan jan de bagay sa yo. M ap kite kay la pou ou. Poukisa w ap di papi tout bagay sa yo? L ale kò la, ou pa gen pawòl isit la. Ou pa gen pawòl, kite m pale. Men ou pa M ap leve depi m maten m deyò, gade lè l ye m ap rantre, pou m ap chèche bagay pou m fè edikasyon, yon sèl pitit fi m genyen, kounye a pou yon vagabon vini, ou menm antanke papa w a kanpe ansanm avèk mwen pou n mete l deyò nan kay la, kounye a gade jan w kanpe, gade jan w kanpe, m pa t vle, e pa t konsa m te vle pou relasyon nou te fini. Jan w pale sa, jan w pale la, se kòmsi se mwen menm ki pote nèg la vin la bay pitit mwen an. Èske pa t ansanm avè w m te ye? E ansanm avè m ou te ye depi m maten nou t ap byen pase. Men m pa di sa fason nou rive la ou wè m jwenn jenòm nan la m etone de li. Men ou menm antanke papa, wa ou kolabore ansanm avèk mwen pou nou mete l deyò la. Jan w aji a e pa konsa m t ap aji mwen menm. Paske jenòm nan rive la ou pouse, ou rive la ou pouse jenòm nan deyò. Oke, yon bagay m ap di w. Pitit fi w la, li renmen jenòm nan. E poutan kounye a w fè l sa. E si l pote yon gwòs ba w? Ou menm k ap resevwa l. Men l prale kounye a l ap kite l sou kont nou. Ou menm k ap okipe l, m ap kite kay la. Non, nou. Manmi, sa gen la nou di la bagay sa konsa? Tande m pa ba w kalòt la. Se mwen te gen yon ti mennaj, mennaj mwen kite m. Li di m pa ta jwenn yon ti fanm pase la, m ta fè yon ti koze avè l. Se o, gade sa m, gade nan sa m tonbe la. Si m te jwenn yon ti fanm pase la, m ta koze avè l. Demwazèl, vin pale w silvouplè. M prese anpil wi, apèn 5 segond m ka ba w. Pa gen pwoblèm cheri. Kòm ou pa prese, m ta fè yon ti kondwi mete w pi devan. Ebyen pa gen pwoblèm. M pa wè w depi avan. Oh, m te al lakay ou fwa dènye a, m te rive m pa t jwenn ou, epi kounye a m vin jwenn ou. Oh. Ou konnen manman m pa la, m te vin kote pou m wè si m jwenn bagay. Oh, pitit mwen, kòmsi m pa lakay la. M ta, e kote yon moun ta prale, men m gen 500 goud nan pòch mwen la. M ap ba ou l. Wi, mèsi tonton, m pa t gen. Oh, ou pa gwo lide? Ebyen, pa gen pwoblèm. Lè m jwenn pi gwo a, m a ba ou l. Ou konnen m pa ret lakay la ankò. Kote m te rete a, m wè m gen ti demwazèl mwen ki mennen yon ti jenòm vin la chak jou. Kounye a, madanm mwen se bri l ap fè. Men pa rapò bri l ap fè a, oblije m sòti m al rete yon lòt kote. E sa k fè w pa jwenn mwen. Oh, dakò. Èske ou konnen kote lòt kay mwen an ye? Nenpòt lè ou bezwen m, ou kapab vin kote m la. Ebyen dakò tonton. Pa gen pwoblèm. N a rewè. Dakò. Mesye, m panse tonton m t ap ban m pi gwo kòb wi. Gad jan yon nèg di. Mesye, gade si m pa t gen 100 dola sa nan pòch mwen mesye pou m te bay nyès mwen an, gad kòman m t ap konn devan. Si m pa t gen pou m te ba li l mezanmi, li te ka al mande yon jenn gason, li pa t ap bon. Mesye, gad yon bèl ti van m ap pran la mesye. Maten an la mwen fenk sot legliz la mesye, m fin byen priye. Gad yon bèl ti van m ap pran la mesye. Depi m fin pran ti van sa la, m pral lakay mwen. Ah! Sa k gen la menm? Ou pa sot legliz deja menm? Sa k fè sa? Poukisa ou deyò a toujou menm? Sa k fè sa? Avan m konvèti. Oh, pou touye moun, ou te met moun sou tè menm? Ah, fò m touye misye paske misye dwe m sa l ban m lajan. Monchè pa janm di sa w di a. Ou pa t met moun sou tè. Lajan sa l ye, libète l make sou li menm. Reziye w, si w ka fè manda pou li fè manda, fè arete l. Oubyen ou pa bezwen nan fè sa, sa l ye pou ou, e pa t zanmi w li te ye? Misye te zanmi m vre, men li prete lajan m nan men fò l ta remèt mwen li, men li pa vle remèt mwen lajan m nan. Monchè, nan zanmi w ap toujou jwenn sa. Sa ap toujou rive w. Bat pou konvèti. Bondye ka chache yon chemen pou ou. Li ka fè w gen plis. Ou pa konn sa? M konn sa. M konn sa wi, men toutan m pa touye misye, m poko konvèti. Baz, ou pat met moun sou tè, sa w ye? E di w ye? M si m pa dye, fò l remèt mwen lajan m anvan. Sa vre, m kanpe dèyè l, fò l remèt mwen lajan m anvan. Ban m di w, gon vèsè k di w, Obéissez à vos parents selon le Seigneur car cela est juste. W ap jis obeyi avèk pawòl mwen di w la. Ou ka jis dòmi, epi gon vwa k pale ansanm avè w. Li vin ba w plis ke sa. Leve w leve, ou ka jwenn plis, epi w jis konvèti. Epi lè sa a, ou gen dwa bati yon gwo kay ou pa t espere si w ta bati. Ale, konbyen kòb nèg la dwe konsa?